an. Ebyen, jodi a, nou gen okazyon pale avèk Wendy. Wendy, bonswa, se yon plezi, man. Kòman w ye? Bonswa, frè m. Se yon plezi pou mwen tou. E m espere w anfòm, epi sejou a byen dewoule. Se yon plezi pou m la avè w. Wi, monchè, sejou a byen dewoule. E Pari pa fè twò frèt peryòd sa a, alòske Monreyal, m ka di w, Monreyal pa twòp, men se pli dou bò isi a. E tankou m te Ozantiy kareman bò isi a. Bon bagay, men kòman twa pèsonaj yo ye aktyèlman, Wendy? Aktyèlman, CEO a fatige anpil. Wi, j'imagine. Se biznis, se biznis. Traka la, traka la, traka ap repoze l pou l reparèt, epi chinwa. This yon chinwa, this mwen pou wè, this nigga is crazy, this TBT tankou yo te kòmanse gen asirans, m vin a dout la vre, woulib la fini, ti mesye fè wout la byen, atak la. M sot gade avèk anpil plezi entèvyou Jean Marie fè avèk Wendy a. Premyèman, konpliman a Jean Marie pou kalite kesyon yo, jan l mennen entèvyou a, sajès, matirite ki degaje nan misye kòm jounalis. Men egalman konpliman a Wendy tou. M twouve misye enteresan, misye gen yon panse ki byen estriktire e mesaj li vle pase a, li klè nan tèt li. Misye byen atikile e lan repons li yo. E yon sèvo fonksyonèl, yon jèn gason ki gen anpil bagay anndan l. E trè enteresan, trè enteresan. Wi wi m dejenere, chak ane m rejenere, ajenou revenere, pou m pa dejenere. C'est celui qui était et qui est. E si toutfwa yon pwomotè ba ou yon chèk blanch pou siyen kantite de kòb ou bezwen an pou fè yon featuring avèk Wendyy, kòman w ap pran sa? Yo, deja m mete valè kòb m bezwen monchè epi m fè mizik la monchè, kè sa misye ap di m la menn? E pa, sa e pwofesyon m wi menn. Tout sa w ap gade la e mizik wi k ban mwen wi. E pa zam m rale sou moun, e pa dwòg m vann e pa anyen non menn. M ap met sa m bezwen an. Ke Wendyy met sòm pa l la epi Wendyy met rap sou li pou n jere sa. Pa l la tou, n ap tou parye l. Ok. Yo di m ou gon bagay sou ou la e nan lalin li soti. Ou ka moutre moun yo? Hein? Bon sa l ye la menm? M pa ou jwenn sou tè non. Hein? Kote n jwenn sa? Espas. Pale avè yo. Se Daniel, kit se Telo, ou dakò avè m yo pase? Ah monchè. Nenpòt nèg li mèt se mwen Wendyy rele vin featuring nan album ni an la ou genlè ou genlè panse m pap vini. Si l di lap mete yon dènye grenn mizik map map vini yon remix map vini. Paske m gentan konnen Wendyy pap di mouche misye pa konn chante. Lap di mouche bay nèg la espas pou nèg la depoze. Don Dodo men mic la mete mete yon 2 ba mete yon 3 ba. M pa konn si w tande sa m di w la. Li mèt se mwen menm James Georges et 3 l'heure de ce live ke Wendyy rele vin depoze yon 2 ba yon 3 ba sou album nan. Men asire w ke map vin depoze l vre poukisa map vin depoze l paske m gentan konnen Wendyy ap kite m chante. Wendyy pap di rale kò w la mouche misye pa konn chante. Wendyy ap di mouche kite nèg la chante. Depoze. Krache sa w gen nan ou a zanman m. Lap di Don nan mete yon 3 ba la mete yon. M sonje m ap tande yon Louki Douby epòk 2012 si m pa twonpe m ou 11, gen 2 ti jèn bò lakay mwen k rele Romano, Robenson, yo t di m monchè men nèg pou tande. Lè m di kiyès? Yo moutre m yon ti videyo de yon ti jèn ki rele Wendy, yo di misye pap viv Ayiti, misye gen yon chemizèt sou li, kepi l nan tèt li nan yon videyo, l gen yon ti BMW k ap mache dèyè l la epi l ap mache. Lè m wè misye se yon lòt vibe, m di gad! Gad yon piti ki ayisyen misye ye? Yo di wi se yon ti piti. M di ki laj misye ka gen? E pa m wè l menm jan a ti jèn bò lakay mwen yo. Epi yo di m misye se yon jèn k ap viv aletranje, bagay sa yo, men misye gen pou l antre Ayiti. Men ti mesye yo gentan pran yon pakèt mizik y ap moutre m, epi m di piti sa a se yon dife l pral ye. Aprè. Vaginalman. Hey! Wow! Qu'est-ce que tu fais à ma femme? Madanm ou a kat pat, ou ka penetre l. Ki biten? Attends, il a dit quoi? Il a dit qu'il pénètre vaginalement, analement. Enfin, j'ai pas compris. Frérot, doucement. Bon, j'ai compris qu'il a la vie de CEO, donc comme il a dit, voilà, CEO, tu dors tard, tu te lèves tôt. Mais le truc de... Non, doucement, doucement. Kosta kravat, revèy matinalman, machinalman, majimalman. Koupe m analman. Mizik la bèl. Wi. Finalman. Pral pase mizik lan la, mon Dieu Seigneur Jésus, mais quelle classe, quelle délicatesse. Mon Dieu, j'adore voir mes yeux. Sa vle di fitness menm de ce vidéo. Now, before you guys eat me up in the comments, I don't know who this guy is. Before you guys say anything, I never heard it before. Misye lage yon album bouyon ki gen yanm patat mazonbèl tayo. Aktyèlman la Baky Trouble Boy, Toby anbake, tout nèg nèt. Tout nèg nèt mèt poze plat. Poze n plat ti mesye. King nan byen lage. Nan mouda nou. Ou wè la a? Met granmoun sou nou. Misye frape n fò. Ah! Ah, misye banm tout bagay on labouyi bezwen. 28 minit rap nan mouda nou. Nou fè kòmsi n pa kontwole tan tou. Misye lage 28 minit rap nan mouda nou la. Misye plen, misye anvayi le pèp la. Ou konprann? Bon, m se premye nèg wi, Wendy di mèsi. Misye lage yon mechan album nan lari an la. E tout jan m vire. M regrèt m pat gentan mete l sou drop e lòt li konpa m ap tande la. Si album Ekip lan pa gen ren e Dadou kap pale. Wendy tou fin ak sa wi. Pandan yè, gon bagay ki atire m, men pandan m on ti jan ap navige bagay, m wè moun ap rele m tou. Epi m wè entènèt la anflame. M di ke sa kap pase son Wendy, Wendy, Wendy. Mwen pa bagay sa pa bagay ki twò enterese m. Men m gen de pwòch. M gade m wè Fernando, m gade m wè John Colin Morvan, e m pral gade yè, maten an tou, m pral gade kòmsi DJ an, kòmsi ti DJ ki Boston an. Ti DJ sa k te nan bagay Nu Look la, kòman towo sa rele ankò a? E Tony Mix, Tony Mix, Tony Mix. Ti DJ sa. E m wè menm Tony Mix. Tout, m wè tout yon pakèt, non, yon pakèt pèsonaj, m di, fò m al fè yon tande gade tou. M gentan tande mizik la menm 4 fwa wi. Wendyy fè 1 milyon view nan 10 èdtan. Jay-Z fè yon mizik la la. Se tapote Jay-Z ap tapote sou TikTok wi pou l ka fè 1 milyon view nan 3 semèn wi. Wendyy fè l nan 10 hours, nan 10 hours. Nou pa menm respekte sa menm pou nou di Wendyy, you the king. Paske an pasan banm tou bay opinyon m sou kesyon Wendyy a paske sa w pa eseye konprann men kisa reyalite a ye. Reyalite a se kisa l ye. Lè w gen yon fan base ki renmen w, ki ba w love, ki tolere w, peu importe Wendyy te fè 9 ans li fèmen platfòm li, l ap ouvè l sou 10 ans chinwa yo ap kanpe tann li. Wendyy man, bèl album, man kontinye paske chak grenn chak grenn pion ki sou jwe ki sou jwe ki sou tab jwèt la li bon chak zo domino bon men lòt nèg yo nou pa moun nap goumen pou relasyon e sa fè n pran dwèt nan flann m ale.